Ki premye sentòm ak siy k ap fè nou panse ke nou ansent? Sa a se youn nan kesyon anpil fi ki nan laj pou pwokreye toujou ap poze. Donk, an nou gade sa ansanm. Gwosès se yon mo ke nou itilize lè yon fi gen yon fetis, sa vle di yon bebe k ap grandi jeneralman nan iteris li, ke nou konn rele tou matris, sa vle di iteris la ke nou konn rele matris. Donk pandan moman sa, gen anpil chanjman ki fèt nan dozaj òmòn, espesyalman pwojestewòn ki se òmòn ki jere gwosès la. Donk, konpòtman òmòn sa yo, yo genyen de siy ak sentom e yo pwovoke lakay nou ki kapab lese nou konprann ke nou ansent ou pa. Pa egzanp, nou kapab site absans règ la pandan youn ou plizyè sik manstriyèl. Alò, nou di ke yon sik manstriyèl li kòmanse premye jou règ la e li tèmine lavèy jou lòt règ la ap kòmanse. Òmòn ki rele pwojestewòn nan ansanm ak estwojèn, yo prepare tete yo pou yo ka prè pou bay timoun nan tete lè li fèt. Se sa k fè, nou kapab remake chanjman nan tete yo, tankou nou ka wè yo pi di, yo gwo, yo pi gwo ke avan. Epi, lè w manyen yo, yo gen tandans ba w ti doulè oubyen yo konn di yo sansib. Tèt tete a, ti kote kote timoun nan kapab tete a, yo ap vini pi kanpe, epitou y ap pi fonse. E apre kèk semèn ansent, ou kapab santi ou gen anvi vomi, e pafwa ou konn menm rive vomi. Donk, ofireyamezi ke gwosès la li ap vanse, genyen lòt siy ak sentom ke ou kapab remake, tankou pa egzanp, ou ka remake w ap bay ti san nan premye mwa a, anpil fwa, medam yo konn panse ke se règ yo ki vini, men ki pa sa, ki koresponn pito avèk peryòd kote anbriyon an, li ap kole nan matris la. Alò, l ap kole nan zòn nan matris kote l ap al gen pou l devlope pandan tout tan. Enben, pandan l ap kole la, li kapab bay ti san, epi medam yo panse se règ, men ki pa règ an reyalite. Pami lòt siy ak sentom yo kapab santi, nou ka site tèt fè mal, bouch, fi a gen dwa santi bouch li plen dlo, e yo ka menm santi tou gen move gou nan bouch yo. Epi gen ti pwoblèm estoma yo ki konn prezante byen souvan, moun nan gen dwa santi estoma l ap brile l, ou konprann, li ka gen refli. Tout moun ki te gen yon rapò seksyèl ki pa pwoteje, ki santi sentom sa yo, e yo kapab itilize yon tès gwosès rapid, donk yo vann yo nan famasi, donk sa kapab pèmèt fi a li tcheke li menm si l ansent ou pa. E depi rezilta li bay pozitif, e li enpòtan pou fi a l ta konsilte medsen l anvan li gen 3 mwa. Pase premye konsiltasyon lè w ansent lan, l ta bon w fè l anvan 3 mwa, donk 3 mwa ou pli ta, pou nou pa anreta nan swivi gwosès la. Babay tout moun, n ap wè ankò pou yon lòt videyo.